Pa gen souf ankò, paske bonswa avan se Pou nou goumen pou pou nèg ki pou ale. Si nèg yo tiye w jodi a. Nou tout la. N ap goumen pou ou. Nèg yo tiye w pou bon. N ap goumen pou ou. Jodi a m panse ke je pèp la dwe kale. Je Ayisyen dwe kale. Nou konnen. Nou konnen. Paske w mouri pou wout, ou mouri pou kouran. Nan wout yo asasine w, men nou pral asasine yo tou. N ap pral goumen pou ou, Papa Tiko, Papa Tiko prezidan. Nou konnen sa, nou konnen. Yo voye w ale, ou pa t malad. Ou pa t malad, yo voye w ale. Nèg Pòtoprens asasine w, enben n ap asasine yo tou. N ap tiye yo, n ap tiye yo. Nou pa pè vakabon, nou pa pè nèg Pòtoprens. Nou di yo sa deja, nou pa pè yo. Jodi a batay la, se cheve grin ak tèt swa k pral batay. Nou pa pè yo, nou pa pè vakabon k tiye w yo. Batay la se cheve grin, tèt swa. Nou pral goumen pou ou. Paske fò n jwenn jistis prezidan an. Wi. Nèg yo pa ka livre prezidan nan eta sa. Prezidan pa bezwen pè. Sa se yon livrezon a domisil. Se blan nèg yo voye vin tiye prezidan. Jodi a n ap di prezidan Jovenel. Jodi a nou konnen ke yo mouri pou ou. Men fò n di pèp ayisyen jodi a, zye Jovenel pete, je nou dwe kale. Jodi a, ponyèt Jovenel kase, pye l kase, chenn solidarite a dwe kase tou nou menm pou nou menm ayisyen. Paske nou pa nou p ap fè bak. E monimantòm nan nan men nou. Nan ki zòn nou soti nou menm? Mwen menm se nèg Gonayiv natif natal. Raboto. Nou antre menasan, ou te agresif, sa k pase? Non, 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 m enève paske se yon dènye omaj li ye. Se yon dènye omaj, gen plis bagay ke m te ka fè toujou. Paske se pa mwen k la. Kisa ou ye konsa? Si jounen jodi a yon prezidan de la repiblik ki te dwe n sekirite, yo arive asasine l anndan chanm lakay li, e nou menm ki nan lari a kòm medya, kòman vi nou ye? Se jodi a endekse, m do bon, mwen m pa endekse pèsòn moun men Dimitri Herard ki chèf sekirite prezidan li dwe ban, li dwe gon kont a rann. Li dwe pale, li dwe konn kòman prezidan an fè livre pou pre yon prezidan de la repiblik mouri, pou pa gon moun ki pran yon bal e sèl prezidan yo asasine. Poukwa? Poukwa sa? Yo pa kase bra prezidan an, yo kase bra pèp la pou pèp la pa revandike. Lè yo kase pye prezidan an, yo kase pye pèp la pou pèp la pa janm mache kont sa ki pa fè l byen. Sa vle di la yo mete pèp la nan sitiyasyon, yon sitiyasyon kote ke se esklav nou ye, se pran pouvwa, pote ba yo. Ou te mèt goumen nan tout raje mete yon prezidan, depi l fin monte, yon ti gwoup akaparè pran l. Kote yo pran l lan, ou menm ou pa janm pran nouvèl prezidan ankò, jiskaske sa ap pa fè l la ou fè l. Prezidan te klè sou sa, li te di li menm y ap tiye l, li p ap demisyone. Li mouri pou konviksyon l. Jounen jodi a, li kite yon pèp nan tristès, li kite yon pèp nan chagren. Yo te di pèp pa te renmen l, si pèp pa te renmen l, kòman li ta fè vin la? Li soti nan bwa nan raje andeyò. Kòman li ta fè vin nan palè nasyonal devan tout gwo nèg sa yo nan Pòtoprens? Kote tout nèg sa yo, tout nèg ki kòmsi ki gen kapasite, ki konseye de bagay kòmsi se yo k ap kontwole peyi a. Si l vini la se paske pèp te vle l. Enben yo wè, depi pèp la fè yon chwa, nèg yo asasine prezidan oubyen yo bay koudeta. Nou pran sa nan Aristide, jounen jodi a nou pran sa nan Jovenel. Yon moun ki pa konprann, se pèp la nèg yo atake. Yon moun ki pa konprann, se pèp la yo pete je l. Yon moun ki pa konprann, se bra pèp la, pi devan w ap konprann. Se lè mesye dam yo di nou pap ti tèt tèt grenn pap ka rete nan peyi ankò, se lè sa n ap konprann. Se lè sa n ap konprann. Ti tèt tèt grenn pa ka fè makèt, ti tèt tèt grenn pa ka fè anyen nan peyi a. Paske nèg yo, yo pran peyi a an otaj. E kounye a nèg yo, e pa sèl peyi yo pran an otaj, yo mande ti nèg tèt grenn ba yo peyi a. On nèg kounye a la, ak ki kouraj ou pral batay mete on nèg tèt grenn nan pouvwa? Ak ki kouraj ou pral batay mete on nèg tèt grenn nan pouvwa? Chak lè nou fin mete on nèg nan pouvwa, nèg yo vini yo asasine l. Oubyen yo bay koudeta. Ak ki kouraj? Nou menm nou pa esklav, chak jou pou n ap goumen pou on gwoup moun. Pou n ap goumen pou on gwoup moun k ap fè bè yo. Se pou pèp la pran konsyans pou sa k ap fèt la fèt. Nou menm nou pa fè menas, paske nou konnen pa gen on nèg ki te patisipe nan konplo Jovenel, de lwen ou de prè k ap viv. Pa gen on nèg ki te patisipe nan konplo Jovenel, de lwen ou de prè k ap viv. Sa k ap tiye tèt yo, sa k ap pran pwazon, sa y ap fizye, paske Jovenel, Jovenel, Jovenel te vle t ap mennen yon batay pou pèp la. Jovenel t ap mennen yon liy ki t ap bon pou pèp la. Se vre pèp la pa t konprann sa. Se lè l mouri, yo vin konprann. Mwen m gen moun ki konn ban m lèdmi lè m poste bagay Jovenel. Yo di m pa se sousou, se bagay yo pa t konprann. Yo pa t konn pale a prezidan an. Se lè l fin mouri moun vin konprann. Y ap mande m eskiz, yo vin konprann nan ki sa prezidan an te ye. Sa k dwe fèt se revolisyon. Revolisyon. Depi nou pa fè yon revolisyon, n ap bay peyi a paske yo mande nou peyi a. Yo mande nou peyi a. Pòtoprens mwen ye. Se yon revolisyon, se yon revolisyon mantal. Fò tout pèp la pran konsyans. Si pèp la pa pran konsyans, pèp la gentan chire deja. Nou menm se baz prezidan an, yo ekate nou, mete nou de lwen pou yo tiye prezidan an. Se nou fè 10 depatman ap fè kanpay a prezidan an, pou prezidan an rive kote l rive a. Lè prezidan fin prezidan, menm nan palè nasyonal yo pa kite nou antre. Menm nan palè nasyonal yo pa kite nou antre. Yo ta fè m di l, yo mete nou a distans pou yo touye prezidan. Lè prezidan fin mouri, se lè sa yo lage kadav la ban nou. Se kadav la, se kadav la nou merite. Se kadav la nou merite, nou pa gen pwoblèm. Chak tan nou goumen nou mete yon nèg ki ka reprezante nou, yo asasine l, yo touye l. Yo di nou mèt la nou pa gen dwa nan peyi a. Nou pa gen dwa nan peyi a. Men se byen kontwole mal kalkile. Byen kontwole mal kalkile. Jou fèy la tonbe nan dlo, e pa lè sa l ap plonje. Mèsi. Medam, mesye, jan sa ye a, nou t ap gade kèk moun, patizan mesye Jovenel Moïse ki t ap pale, ki t ap pale. Medam, mesye, se konsa sa ye, medam, mesye.